E depi premye fwa ke m wè w lan, tout lòlòj mwen chavire. Mwen vin egare, m vin entatad depi pou la premyè fwa ke m te wè w sou wout mwen. M te gen yon sèl vizyon, ki se posede yon fanm tankou w. Yon bèl kreyati tankou w, yon zanj tankou w. Se te tout vizyon m te genyen. Men so, Bondye fè m kado, jodi a m kapab di w se fi pa m. Se ou ke m t ap chèche a, ou se moun ke m t ap chèche a, se moun ke Bondye te vle mete sou wout mwen an. Ok. So. Bon, m panse moman sa se yon moman m t ap tann depi byen lontan, malgre ke w t ap fè ti stipidite, bon. So, sa vle di se tout sa pou montre w ke lanmou pa gen kote l pa antre, so se jisteman ke m t ap montre w m vle pwouve w plis sa m santi pou ou. M vle pwouve w plis ke sa m santi pou ou. Bon pou kò. Pou depi m voye David gade kisa Daline genyen li poko janm ka vini. Èske se pi mal Daline do pi mal li tou gentan kouri lopital ansanm avèl. Li pa menm rele m pou l di kòman bagay yo ye. Kounya tèt mwen cho m pa konn kisa pou m fè. Bon pou m rele Daline pito paske fò m konnen kisa k pase. Pou depi mesye sa soti l kite m la poukont mwen, li pa janm vini tandiske se voye m te voye l konsi ton moun pa kwè yon koze te ka dire tout tan sa. Kiyès moun sa? Chéri, men Lovely ap rele wi. Vin detounen moun la wi. Men telefòn nan pa pran. Hey Jezi Kris kounya kisa m pral fè? Men telefòn nan toujou sone li pa janm pran telefòn. An chaje. Bon se mwen kote Darline nan m pa jwenn kisa m ta fè la. Bon si m fè agoch si m fè adwat. Fò m soti antre anndan pito petèt li tou ale lopital ansanm avè l. Lovely menm sa ki anmède m tonton. Alo. M gentan voye l ale byen lontan wi. Ebyen genlè pase yon lòt kote? Ok. Cheri, cheri, leve men Lovely ap rele w wi. Ki Lovely sa? Ki moun nan menm? Leve cheri pou ale. Men ki moun la? Nan paradi. Leve, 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 non, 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 leve, leve. Leve, leve pou al jwenn Lovely, wa tounen, wa tounen, wa tounen. Pa di m te ka ale. M ap rele w tande. Kote kote valiz la? Men valiz la la. Epi lè w vini w ale tande cheri. Pa gen pwoblèm. Ok. M renmen w wi, m renmen m Darline wi. E pa kontan pran pòz enteresan ki pa bezwen m. Lavi se madanm mwen, lavi se madanm mwen, lavi se zanmi m. M renmen m Darline. Kounye a e nan bwa m ye cheri. Gadon tenten mesye, m fin prezante fanm nan mennaj mwen, li pa wè lòt bagay poul pran se mennaj mwen poul pran. Fi a tèlman fèm nève men fèm bliye kote m ta prale a, kounya sanm tèlman gate la m pap ka ale ankò m retounen. Gadon tenten, fi a nève m wi men. Fi a tèlman gate sanm li nève m. Oh, mwen mennaj mwen sesi sela. Men l fèm, li menm fèm bliye kote m ta prale. An verite m pap tounen non. E ka Darline m ta prale, fò m al wè Darline pase m pa wè l. E fò m bay Darline zen sa, ti tèt zen sa, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Ah! Hey, Nayou ap jwe a dife l bliye kiyès ki Tracy a cheri. Ou wè manch mwen an m pral kòmanse mete bal ladan pou li. E mwen menm ansanm avè l ap gon tas kafe a de cheri. Ban m tounen m al kote m ta prale. Oh, kòkòt. Kòman w ye cheri? Ah, m la anfòm. Lakay ou m ta prale la wi madanm. Èske pa di m, depi m wè w gen ti tèt zen pou mwen. Ban mwen ale mete nan bòl mwen. Kounya la m sot gate san m la pitit. Konn kounya la. M chita, m fè yon ti chita lòt bò a, m di m pa wè w pitit ou pa rele m nan telefòn, ban m al wè sa w genyen. Epi mwen lakay ou m prale la, paske m tèlman gen zen pou w se yon lòt bagay. Ebyen sa n ap fè, n ap kanpe la pou n pale oubyen n ap kontinye? Ban m pran zen an la m ale pitit la. Zen an cho, ban mwen, ban mwen pitit. Pa ka ban m pa w la anvan? M konnen w renmen zen pitit, ban m ba ou. Ou sonje, m te di w kijan rele prezante m ma, Nayou, Nayou. Ok, yon istwa konsa. Kounye a la m jwenn ansanm avèk nèg la. Jou a m jwenn ansanm avèk nèg la, m pa menm pwoche pre nèg la menm non. Genlè lè m ap salye nèg la, m te anbrase l. Genlè gon moun ki wè l tire foto, m tande l al montre Nayou. M sot rankontre avè l la, l ap fè zuzu, fè makak. Oh, oh, m prezante w nèg mwen, ou sesi ou sela. L ap vin ban m presyon. Genlè l bliye kiyès ki Joyce a. Men genlè se sa. Men bon, e pou fè, e pou kòman fache kote ke w pran nèg, w pran nèg. M di l sa wi. Li di m konsa si lajan. Wè la, m te di konsa se pou lajan m bezwen nèg la, m ap fè l wè, m ap pran l nèt, ni m pa bezwen lajan nan men nèg la ankò. Mwen renmen fanm ki vanyan. Ou pa, bon, ou gentan konnen kiyès ki Joyce a, m ap pran nèg la nèg. Bon, wè kounye a lajan, lajan pa enterese m. Kounye a se nèg la ki enterese m. M ap fè Nayou kite frekan epi l ap vin pwomèt. L ap pwomèt mwen ankò wi. Ankò? L ap jwe a dife pitit. Li poko konn a kiyès li pran. L ap jwe a dife, l ap pwomèt mwen. Mwen pitit ban m ba ou. Pitit m tèlman gen pou m ba ou se yon lòt bagay. Pale. Ou sonje m te pale w de afè. E m konnen depi w ap pale se de de. Se de. Se de. Manman, ban mwen, ban mwen. Kounye a la, kounye Dave nan pwopoze enteresan li, lè m te m t al lakay li bay sa pwopoze enteresan lan. M pa ezite pou m fè lòt bagay. On nèg gason li ye, li pap janm pap fè ti kapris bagay sa. Bon, bon pitit, m pa ezite pou m fè lòt bagay paske mwen m pa gen, mwen m se yon fanm ki pa gen pasyans. Depi w parèt jan w parèt la, m pran l nan men w paske mwen m pa gen pasyans pou m ap nan tade, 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 m pa nan. Kounye a la, m fè chemen pa m, m al wè papa. Ki chemen? Hein! Sa w di la madanm? Kite m pale Tracy pitit. Men fi a santi m konsa tou se genlè e nan bòkò m prale pou nan papa menm jodi a nan papa m prale pou nèg ya epi mwen menm m pa menm bezwen papa sa donk ou pran l al nan papa. Pitit lè m rive m pa bezwen papa pitit ou konn kiyès m ye deja. Yo ban m yon bagay pou m mete nan dlo sa k pi bèl nan istwa m rele Lovely m di Lovely m fout m ap fè mal ou konnen Dave se doktè l ye pou l ka voye Dave vin konsilte pitit. Wi yes m ap fè mal. Lè m rive pitit, lè m rive, lè Dave vini, Dave konsilte m pran pòz li vizib. Wi yes ou menm jan chèch. Oh. Oh, bonswa frè. Kòman w ye la Naïma? M trè byen, wi. Anfòm? Ou pot kòb mwen pou mwen? Ah, m pa mache ak kòb la kounya non. Ou pa mache ak kòb la? M te di w al chèche l lakay la, ou pa t ale. M konn al kay ou? Menm si w pa konn ale, se mwen ki te di w al chèche l. M ba w de gwo bout tonton pawòl. Ou dwe m lajan m, ou pa peye m. W ap di m wi sesi sela ba. E di m non, kòman w te pase ak moun yo? Ah, m te mande moun yo. Toulède moun di m moun yo te rankontre. Eh, Krizna, kisa, kisa, kisa k pase? E demwazèl la fè m konnen ke l ap pran nèg la. E jan m te rankontre manmzèl, m ap pale ansanm avè l, manmzèl se monte l ap monte sou mwen, sa vle di l di m l ap pran, l ap pran nèg la. Bon, jan m te di w mwen, ti fanm sa ap detaye devan nèg sa la, m pa t di w se nèg la l ap pran, m pa t di w sa. M pa panse manmzèl t ap fè m sa paske antanke zanmi m prezante w mennaj mwen, m pa panse l te ka fè yon bagay konsa. Enben, e kounye a, kisa w deside fè? A? M pa konn sa m ap fè nan ka sa. Ou vle bay nèg la? Non, kòman pou m ba li? Non, ou pa konn sa w fè, ou vle bay nèg la? Non, m pa ka ba l nèg la, l te vin jwenn mwen avèk mennaj mwen, m pa ka ba li l. Si w te peye m, m ta rezoud sa pou w pa peye. Bon, m te di w konsa vin chèche kòb la lakay la, e paske m pa mache ak kòb la. Ou pa janm mache ak kòb. M pa mache ak kòb. Ou pa janm mache ak kòb. E kounye a? Kòman w t ap regle sa? Kounye a m Pou Dave ka vini. Kounye a pou ka fè kade Darline sou li. Ah, m fè kade Darline fini. Kounye a m mande l, kounye a m tou, mwen bò ka te ban m bagay pou m mennen nan dlo ba li. M tou ba li nan dlo a, lè m gade m wè misye kòmanse ap depale. Oh, Darline, ou konnen depi fanm deyò la, m di ok, m kòmanse pran l. Nou tèlman sot pase yon bon romans la pitit, anfen. Ou di m la. Oh oh! Mwen pitit, mwen Nayou ap jwe a dife pitit. Nèg sa l deja nan pla men m. Epi, m gentan pale a nèg la. Mwen menm m tann nèg la pale avè m. Mwen m pale ansanm avè l. Epi nèg la di m konsa l ap rele m pou l ban m. Depi avanyè la, depi avanyè la m ap tann apèl li. M konnen, ou konnen gason pa m p ap fè ti kapris, piske ou konnen Nayou e zanmi l ye. Men men sa menm. Sesi sela l ap fè ti kapris, okipe l cheri m konnen. Talè la nèg la pral rele m, lè nèg sa fin rele m, li fin di m nou dakò, ou konn ki jan m pral fè, m leve pye m anlè konsa m met sou nèg la epi m tire yon foto. Lè konsa, lè m fin tire foto a, m di Nayou men non. Si te gen kòb m ta regle sa pou ou, bon m di w m t ap regle sa, m t ap regle. Èske ou vle Tracy ret anpè? Wi, m vle pou l ret anpè pou l kite m pou m ansanm a mennaj mwen. Pa gen kòb sou mwen la. Mwen menm cheri, m voye l bay Nayou cheri. Ebyen tou sa madanm. Ebyen lakay ou m ta prale, sa n ap fè n ap. Ebyen w al lakay ou oubyen w pral lakay mwen? Ebyen ann kontinye non. Ebyen ok madanm. Pase m pa jwenn mwen lakay. Bon, di l. Mwen ta ale, m ap rezoud sa pou ou. W ap rezoud li pou mwen. Men, sèl bagay. M te ba w premye koze pou 100 goud. Mwen te pou 25 goud. Fwa sa, fwa sa, travay sa m bay fè a, l ap pou 400 goud. Non, depi tout bagay mache byen. L ap pou 400 goud. W ap kontwole, l ap pou 550 goud. Depi tout bagay mache jan m vle a, m pa gen pwoblèm pou sa.